Nou fè plis ke yon syèk ap peye kòb endepandans lan. De 1825 a 1925, tout revni peyi a ale an Frans nan kesyon òdonans Chal X. Tout revni sou kafe ki te yon prensipal sous ekonomik pou peyi Dayiti te ale nan bank CIC ki se te bank ki te la pou touche kòb Lafrans lan. Anplis, Prezidan Salomon nan ide pou l te fè Bank Nasyonal te pran bank sa ki rele CIC soti an Frans vin jwe wòl Bank Nasyonal Dayiti. Anpil dega te fè ankò nan lajan peyi a. CIC te fè peyi a prete kòb nan men l ak gwo enterè pou n te jwenn pou n voye bay ansyen kolon. Sa ta pral ranfòse dèt la. Nan ka sa, yo pale de doub dèt. Yon kote n ap voye kòb Lafrans pou peye pou endepandans lan e lòt kote n ap peye bank CIC enterè. E lòt bagay, bank ki te rele CIC a, Salomon te pran l pou jere trezò piblik, li te fè move konpwomi avèk fonksyonè ayisyen pou l te kraze nou nèt. Sa te fè ke yon pakèt move kòb t ap vin jistifye. Se sa k ta pral abouti a pwosè konsolidasyon an avèk Nò Aleksi. Yon anplwaye Leta te fè tout sa k depann de li pou l te touche plizyè fwa. Sa k pi rèd la, an 1910, lè nou konnen nou pral jwenn on soulajman, se lè sa a Citibank ke vin mele nan zafè a, dèt la pa fini nan bank CIC, la pral fini avèk Citibank pandan Citibank ap prete nou on kòb epi n ap peye dèt la, nou pral kontinye dwe Citibank avèk gwo enterè. Sa vle di, kesyon dèt la, se te yon veritab komès li te ye sou do Ayisyen. Nan tout pwoblèm ou wè Ayiti genyen la, sa ki fini avèk nou nèt, se kesyon dèt sa ke nou peye, paske depi nan ane 1800, peyi a ap apovri, lè nou vin rive nan 1900 avèk Citibank, sanse nou vin tounen yon savann nèt, yo fè nou jwe on jwèt tolalito. Se konsa peyi a detwi avèk gran peyi enperyalis yo tankou Etazini avèk Lafrans. Sa vle di, nou fin peye dèt la ak kòb Citibank, kounye a nou dwe Citibank. Sa ta pral fè yon twazyèm dèt. Tout tande ou tande Ayiti tonbe nan eta sa, se dabò lajan sa a ki detwi nou, bonè bonè aprè endepandans. Pòtoriko te fè gwo pwojè avèk lajan kafe li a nan epòk la, men nou menm, kòb sa a ta pral jwenn blan fransè avèk Citibank, avèk ameriken. Se konsa nou detwi nèt avèk ansanm de kontra ke Leta ayisyen ap siyen avèk òganizasyon entènasyonal, konsa nou vin tounen yon savann nèt. Istwa yo tris, meyè a se pou nou, ann travay pou yon lòt Ayiti.